E m ap swete tout fan Ayiti al di a yo, m fè ti videyo sa espesyalman pou kèk moun, kèk fan mwen, mwen wè ki ap fè de videyo pou enfòme piblik la. Pèlò pafwa m wè moun yo, yo itilize telefòn yo pou yo filme ekran yon konpitè pou eksplike kijan w kapab fè yon pwosesis. Jodi a m ap montre nou kijan nou kapab fè ti videyo sa yo plis pwofesyonèl. Jodi a m ap fè l sou telefòn mwen. Trè byento mwen pral montre nou kijan nou kapab fè l sou konpitè. Grave ekran konpitè, grave ekran yon telefòn, se pa filme ekran yo. M sou telefòn mwen la, m pase dwèt mwen anlè a, li rele deslizar, epi l ouvè paj sa a ban mwen. Wè, li make grave ekran, grabar pantalla, pa m nan seleksyone paske se sou telefòn mwen an, se menm pwosesis sa m ap fè la. Mwen seleksyone l, otomatikman l kòmanse grave ekran ban mwen. M pral eksplike yon moun kijan yo fè yon pwosesis. M pa bezwen konnen, m al sou Google. Si se sou Google m ap eksplike moun nan, m al sou Google, m klike sou li. M ap chèche yon bagay ki byen senp. E achte yon biyè avyon, yon egzanp. Epi otomatikman l ouvè paj la ban mwen, l pral, m ap eksplike moun nan men la. W ap pase pa wout sa, ou fè l, li soti plis pwofesyonèl. E sa se mwayen ou ka itilize pou fè ti videyo yo. Pataje l, n ap wè nan lòt videyo, pou m ka pote lòt mwayen nou kapab fè l sou yon konpitè san pyès pwoblèm. Ayiti Al di a renmen nou, one love.